Bonswa a tout moun k ap gade nou, tout medya. Donk, nou jis la vle bay yon ti detay de zafè konstriksyon an. Donk, ki detay nou gen pou nou bay kounye a, paske nou yon ti jan lwen. E dyaspora fè anpil efò pou nou la. Donk, se gras a yo menm, jounen jodi a ki fè nou nan faz sa. Alò, nan faz kote nou ye la, se yon faz kote ke maten an la, gen feray a k ap fèt, epi tou nou gen chapant lan k ap travay tou alafwa. Donk, sa vle di, menm kote ou wè y ap travay alafwa, e nou sèlman angaje nou avèk bòs yo, se jis kote ke y ap travay, men nou poko gen posiblite pou nou jwenn mwayen pou nou ba yo. Alò, dyaspora a konnen vrèman se yo ki bòs lan, donk se yo nou genyen, e se yo ki te kòmanse. Ok, nou nan faz dal, lè m di nou nan faz dal, ou wè kofraj, ou wè ferayè, ou wè plonbri, ou wè elektrisite. Ok? Donk sa vle di la, n ap mare fè. Ok? N ap bezwen pase tiyo elektrisite, elektrik, n ap bezwen tiyo plonbri, e paske sa yo se ansanm yo mache. Tout sa yo se ansanm yo mache. E se pou moman sa, mwen nou gen fè, nou gen plywood, èske tout sa n ap bezwen pou dal la nan tèm de materyo de konstriksyon yo deja la? Yo deja la. E ok. Nou, pou zafè fè a, nou fon kanpe, paske nou gen fè pou dal la. Pou zafè siman, nou fon kanpe, paske nou gen siman pou dal la. Pou zafè lokasyon. Pou koule dal la, pou koule dal la, nou gen siman. Wi, se sa m ap di w la. Pou zafè lokasyon bwa yo, nou fin peye lokasyon bwa yo. Ok? Donk, se sèlman lajan bòs k ap fè chapant lan. Lajan bòs k ap mare fè a. Lajan pou 3 machin sab, 2 kamyon gravye, paske nou gen yon machin sab la, nou gen 2 machin sab la, nou gen yon kamyon gravye deja. Donk, e sa n ap gade la? Ya, se yon kamyon gravye. Yon kamyon gravye. Ya, se yon kamyon gravye nou gen la, avèk yon machin sab la, men nou gen dèyè l ankò. Kòman nou wè angouman dyaspora nan kad travay sa yo sè dènye tan? Monchè, m p ap ba w manti, te vin gen yon ti enkonvenyan pa rapò ke travay la te vin kanpe. Travay la te vin kanpe, kounye a la, tout ajan BSAP yo te pran inisyativ ke yo t ap mete tèt ansanm pou yo demare travay la. Mwen menm antanke bòs ki nan BSAP, nèg yo te rele m pou yo di m vini pou m vin jwenn yo paske yo vle pran chaj travay yo. Mwen menm m pa ka fè bak, malgre te gen lòt moun ki te gen menmiz sou travay la, k ap jere zafè kòb. Men mwen menm m pa t jere zafè kòb, m te sèlman ap tann sa yo ban m pou m kontinye. Men kounye a la, ajan yo vin wè de lè tan pou yo ranmase travay la, pou yo pale a dyaspora a, pou dyaspora a ka ede yo fè twati a, paske lè lapli, solèy, se la y ap pran l san okenn abri. Donk finalman, m p ap ba w manti, depi lè yo fin pran inisyativ sa a, monchè, m pa, apeprè 2 semèn, travay sa yo gentan fèt la. Men nou gon bilan, nou gon bilan deja pou rès travay yo? Wi, nou genyen l. Nou genyen l detaye, paske kisa k fè nou genyen l detaye? Konbyen kòb rès travay yo ap vini nou la a? Non, non, nou genyen l detaye. Paske kisa k fè nou genyen l detaye? Lè nou bay bilan, li difisil pou nou jwenn yon moun oubyen de moun di n ap peye sa. Paske lè nou bay detaye a, chak moun... Li parèt twò wo? Vwala. Chak moun gen dwa di, bon, ok, m pa gen pwoblèm non, m ap peye plonbri a. Sa ka di m ap peye elektrisite a, sa ka di m ap peye bòs chapant yo, sa ka di m ap peye bòs ferayè a. Ou konprann? Se konsa nou wè l, paske nou konnen dyaspora a vrèman, se pa paske bagay yo bon. Se paske se patriyòt yo ye ki fè jounen jodi a yo ka kanpe pou ede BSAP, pou sa ke BSAP reprezante pou peyi Dayiti. Donk sa vle di, pou pa depatman Nòdès ke nou wè kanal, donk se anpil batay ki fèt pou kanal sa a. Si nou te chwazi vann tèt nou, si nou te chwazi pran ti wòtine nan men Dominiken, nou pa t ap gen kanal sa jodi a la. Se paske nou renmen peyi nou, nou pa resevwa okenn don yo te fè nou jounen jodi a pou nou benefisye yon kanal. Antanke fòmann, ki kote nou pral a konstriksyon an? 2 etaj, 3 etaj, kisa nou konte fè? Jiskaprezan se dyaspora ki konnen ki kote l ap mete nou. Men sa a prepare pou 3 plant. Ok? Ok, 3 konpatiman? Li prepare, ya, 3 konpatiman. Donk, jeneralman, n ap fini avèk anba a jis avan ke nou monte anwo. Wi, wi, fòk nou fini avèk anba a pou nou wè. Paske anba a li menm, li fèt avèk tout sa ke petèt n ap gen bezwen pou avan yo. Nou gen 3 konfò modèn ladan l, nou gen kote pou reskonsab BSAP la ladan l, nou gen kote pou sekretè, nou gen 2 chanm gadavi ladan l, nou gen, bon, petèt, li reprezante yon bagay kanmenm pou nou menm. Pou entènot yo, eksplike kòman sa ye, ann di, nan mitan nou, avèk, nou ta di, militè dominiken yo, piske nou te konnen dan le tan, inisyalman, lè travay sa yo t ap demare, te gen anpil echofoure, te gen anpil lafyèv bò kote entènot yo tou. Kòman sa ye jounen jodi a la a? Bon, jounen jodi a la, se pa menm bagay. Poukisa se pa menm bagay? Paske yo te panse ke kanal la pa t ap fèt. Ok? Men di moman ke yo wè kanal la fèt, dlo ap koule, ap koule, diri ap rekòlte anba nan plèn nan. Donk kounye a la, yo menm, menm yo menm di ke yo pa rezon si yo la, sa poukisa yo kite yo la? Paske yo pa wè anyen y ap defann la. vrèman yo toujou la wi, men se pa tout ki la, men kanmenm gon yon ventèn la toujou. Men yo pa, yo jiske la konsa. Konprann? Yo jiske la konsa, men yo degonfle, sa vle di efektif ki te la, li pa la ankò. Non, li pa la ankò, paske kisa pou regle la? Pa gen anyen ou ka fè. Paske nou menm Ayisyen, fòk nou goumen pou nou jere liy fwontyè nou. Ok? E se sa k fè n ap voye mesaj la ba tout moun, ba gouvènman nòmalman an plas ki la kounye a la, se chache mwayen pou wè kòman nou ka ede peyi a jere liy fwontyè a. Ok? Pa fòseman se BSAP non, men fòk liy fwontyè a jere. Nou pa vle kòmsi pou nou gon liy fwontyè ki lage debanday konsa, kòmsi ke nou menm nou pa pèp oubyen nou pa nasyon. Gouvèneman an pa pase wè nou, atravè minis, direktè jeneral, anyen, nou poko? Jiska prezan, n ap tann yo wi. Paske minis la li menm se travay l ap travay, li kòmanse travay. Lè w di minis, premye minis lan? Wi, wi, koni. Donk sa vle di n ap tann o fur et à mesure ke nou konnen tout bagay pa ka fèt du jour au lendemain, tout pa ka fèt a la fwa. Donk nou menm BSAP, nou la n ap tann. Paske nou konnen se dan leta nou ye e fòk nou jwenn papa nou, remase nou nòmalman pou ban nou tout sèvis ke nou ta bezwen. Si w gon dènye mo ke w ta renmen ajoute otou de entèvyou sa ke n ap fè la, se kisa? Otou de entèvyou a, mwen di ke premyèman se sou baz BSAP la, se sou zafè kay BSAP la. Donk mwen menm, se bòs ki responsab chantye a. Nimewo telefòn mwen se 33 33 56 81 00. Nimewo telefòn mwen se 33 56 81 00 pou tout moun ki ta renmen plis enfòme de konstriksyon an. E se vrèman m di nou ankò, tout moun ki vle bay konstriksyon an, depi w jwenn yon jounalis, l ap tou jwenn nou paske se eskwad yo nou genyen. Se li, tout ajan yo te di, se jounalis yo ki gen dwa jwenn mwayen pote ban nou pou nou travay nan konstriksyon an. E m rete kwè ke dyaspora a dakò kanmenm. Ok? Se tout sa ke mwen m genyen, m bay avèk tout remèsiman m ap bay pou moun ki te bay e ni sa k poko bay, mwen remèsye yo tout ki la pou sipòte BSAP. Ok. Ou ka gade travay la. Yeah. Darwin, fè imaj misye. Se foto ki pral pase la. N ap pase pout la. Ya, w ap pase pout sa, se fè a pran nan yo. Konprann? Sa yo te gentan mare deja. Sa vle di la kounye a la, wè. Sa yo se fè de mi. La pa gen kenn fos kote la. Ok? Sa tout jonksyon yo fèt. Se tout bagay nòmal, wè. Se sa, pase nan sa, pase nan sa, mare kay la nòmalman. Sa e kolòn yo? Ya, kolòn yo. Epi, w ap gade tout espas sa yo. Pa egzanp, wè sa, se yon mach ki pral la, yon mach de siveyans. Ok, ok. W ap gade nan tout sa la ankò, se yon mach de siveyans. Se mach sa k ap piblik. Ok? La nou gen 3 mach. 2 mach de siveyans. Ah, n ap gen 3 sòti la? Ya, vwala. Non sèlman 3 sòti, li pa dirèkteman se sòti, men, wi se yon sòti, men, pa kont li rezève espesyalman pou BSAP. Donk mwen m pa bay kenn moun konsèy ki pral di, oh, pou jounalis pa antre anndan kay la, non, ditou. Selon ou menm, kilè nou ka koule dal la? Monchè, m p ap ba w manti la, nou gen dènye semèn mwa sa a, fò dal la koule. Sa k fè ke mwen m pa bay jou a dat de lè, se paske ke nou gen rantre pou fèt, fòk yo ta fèt. Sitou la nou gen jeneral plonbri, elektrisite, e lajan mendèv pou kofraj e ferayè, nou poko gen yo nan men nou. Donk sa vle di nou la, nou balanse l. Men, si gen posiblite mèt la, m p ap ba w manti, n ap bay jou a e jou a ap respekte. Sonje m di w byen, nou kanpe. Se pou dal la nou gen fè pou dal la. Si se pou siman dal la, nou gen siman pou dal la. Si se pou lajan pou lokasyon bwa kofraj yo, nou fin peye lokasyon bwa, nou pa dwe lajan sa yo. Se sa ke moun yo bay ki fè nou pa dwe pou sa ankò. E si se pou, e lè ou gade nou gen gravye la, nou gen sav la, donk se lajan yo bay. Ok? Non sèlman ankò, nan ferayè a, nou gen 35 mil goud ki deja nan men m deja. 35 mil goud ki deja nan men m pou lajan ferayè a toujou. Nou gen 70 mil goud ki nan men bòs k ap fè kofraj la. Sa vle di se sa ke yo bay. Ok? Donk sa vle di ke se bilan sa yo nou genyen e pou sa nou resevwa deja pou nou bay.